Mesdames et messieurs, c'est avec un grand plaisir ke m la jodi an devan nou ankò yon fwa. Non mwen se Jeff e mwen vle remèsye nou mil e yon fwa du fait ke nou ban mwen yon ti tan nan moman presye ke n ap pase avèk fanmi nou. Jou jodi an, nou vle pale de yon lòt sijè ke sa ki rele kowona a. Paske jodi an, n ap reyalize ke n ap tande anpil, anpil enfòmasyon. Twa ka ladan yo se manti, en ka ladan yo se verite, anpil ladan yo fè w pè, e reyèlman ou pa konn ki kote pou kanpe eksepte ke ou pa vle gen fè erè. Alò, vaut mieux protéger que guérir. E wi, men jan m di nou an, jodi an nou vle pale de yon sijè ki trè enpòtan. Aprè kowona, kisa n ap fè? Pèp ayisyen m lan, ann gade ti videyo sa a, epi apati de la kounye a, m ap di nou egzakteman ki sijè ke m ta renmen debat avèk nou. Premyèman, ann remèsye yon gran rechèchè ki rele Curimeo Alt. Li soti Boston, menm kote avè m, e li travay kote ke anpil nan rechèch ke l fè yo, w ap jwenn yo sou website li. M kwè ke li lè, li tan pou n reveye. Paske m ap poze tèt mwen kesyon. Ak ki fyète, fòs, entelijans, kouraj e abilite yon pèp nwa reyèlman ka fè yon diferans? Ann eseye konprann pati sa a pito. Alò, ann antre dirèkteman, avan tou, fò nou konnen, Bib la, li trè enpòtan pou w konprann ke moralite li, se yon verite li ye. So, tout atrè moral li, li trè enpòtan pou nou konnen ke se yon verite li ye. Poukisa? Se paske li sonnen dirèkteman avèk sa k rele sibkonsyans ou. Men, istwa yo, avèk kote yo di istwa yo pase, ni tan ke yo di ke istwa a dewoule, gen manti ladan yo. Nan ka sa a, m p ap fè okenn pretans, nou pral aprann ansanm. Ok, vwala, fwa sa a nou n ap antre lan yon diksyonè ki gen foto ladan l, ki rele The Zondervan Pictorial Bible Dictionary. Se an anglè li ye, men se yon diksyonè de Bib ki gen imaj ladan li e ke se Zondervan ki fè l. E lan bagay sa, w ap jwenn ke gen plizyè moun ki mete ansanm ki pou fè sa k rele diksyonè sa. Premye moun ki trè enpòtan se Merrill Saintini, se yon gradye de ekòl teyoloji de Wharton College, e ke ou gen asosye editè ki se Stephen Barabas TH, e ke an menm tan ou gen 65 kontribitè, ekolye oubyen scholars, ki ekspè nan plizyè varyete e ki mete tèt yo ansanm pou yo vin sa k rele mennen liv sa devan w. E kisa liv sa a di ki trè enpòtan? Ann al dirèkteman lan yon non ke nou tout konnen. Non misye rele Ham. Ok. Ham. Ham, c'est le plus jeune des fils de Noah, né probablement entre 96 ans avant le déluge. E li se youn nan uit moun ki viv atravè delij lan. Li vin pwojenitè de la race noire, mais pas des nègres. Men des Égyptiens, Éthiopiens, Libyens, Canaanites et autres. W ap jwenn sa yo lan Genesis 10, 6 a 20. Sa ki enpòtan lè w ap li li, se ke yo di w ke Ham, li se père de la race noire, mais pas des nègres. E antanke blan, kisa sa vle di lè yo di w sa? Anvan, ann mete les points sur les i. An Amerik, lè yo di w negro, bagay sa a, li gen yon derivatif ensiltan dèyè do l. Men an reyalite, mo sa a se yon mo etyopyen li ye. E le terme Éthiopie vle di nwa. So, Letyopi, dans le tan lontan, se rejyon de moun ki gen po koulè nwa. E se sa tèm sa a vle di tou. So, fò ou fè trè atansyon lè yo di w Etyopi, pou pa gen lan tèt ou yon pèsepsyon ke gen yon ti peyi ki sa k rele an Afrik de Lès ki rele Etyopi. Non. Le mot Éthiopie vle di nwa. Ce qui veut dire que se rejyon de pèp nwa. E mo sa, li reyèlman sòti di mo negus. E mo negus lan, si w kapab byen tradui li, menm lè ou an Ayiti, lè w di moun se nèg pa w, li pa gen anyen avwa avèk yon atrè ki derigatwa, non. Li plito gen resanblans, atrè vle di resanblans, avèk sa k rele yon zanmitaj oubyen yon bagay ki gen yon nivo ki ase elve. Men lan diksyonè lan, li vle di w ke se yon aspè de wayote. Se youn lan rezon ki fè ke lè nou rele medam nou yo, nou rele yo nègrès, negous, negrès, negos. Non pa negro, yo vin chanje l an negro paske lespagnol l'appelle le nègre qui est quoi? Le noir. Men an reyalite, jan m di nou an, mo a sòti du terme de l'Éthiopie ki vle di royauté. Waw! Se youn nan rezon ke an Ayiti, anvan Christophe Colomb, ou te gen rèn sèlman. E ou te gen anpil prens. Non pa wa. Se youn nan rezon, mesye, pa janm bliye sa. Fòs peyi Dayiti, se anndan medam yo ke l ye. Les femmes fortes d'esprit. de rèn a fòs enteryè e eksteryè eksepsyonèl. Je suis fier. M di l an fransè, men m pa ta sipoze di l. Mwen fyè ke medam mwen yo ki ayisyèn, se yo menm ki se pilye peyi an. W ap reyalize ke si w kòmanse trete medam ou yo pi byen, w ap wè peyi w ap chanje koulè pi vit. Men m pral esplike w tou pou ki rezon ke nou te gen rèn an Ayiti, nou pa t gen wa an Ayiti. Nan trè pe de tan. Lè yo di w ke Ham se papa ras nwa lan, men pa de negro, li sipoze fè w reflechi. E youn nan rezon ki fè ke fò nou reflechi, se paske lè n ap sonje istwa de Bib lan, se te youn nan sitiyasyon ke yo te toujou itilize pou yo mete negro anba kòd. Yo te toujou di nou ke nou se pwojeniti Ham, e ke lefèt ke nou se pwojeniti Ham, se youn nan rezon ki fè ke nou pral sèvi lòt ras yo. Men fwa sa a, yo di w ke Ham, li se papa ras nwa lan, men pa ras negro. Ki ras nou ye? Mwen pral rive avèk plizyè videyo ki pral defini egzakteman tout atrè ki relye avèk ras Ham e tout lòt ras yo. E m pral antre dan le detay. Men jou jodi an, m pral rakonte w yon ti istwa ki yon ti jan pi diferan de sa w konn abitye tande. M mete l anndan kè w avan, epi apre, nou gen dwa fè senpozyòm, nou gen dwa travay ansanm. Premyèman, tout moun nèt se frè a sè nou ye. Se ki vle di ke orijinasyon nou se Nowa, daprè Labib. E lefèt ke se Nowa, li relye nou e li fè ke nou gen menm papa. Men, ki diferans? So, yo di nou ke nan Labib la ke te gen Nowa, Nowa fè twa pitit, li gen Ham, Chem, e yon lòt ki rele Jepèth. E nan Jenesis, l al trè pwofondeman kote ke li esplike w ki moun ki fè tèl timoun, ki tèl timoun, ki sa li bay, bla bla bla. Gon pakèt ladan yo. E m kapab garanti w ke nou pa pèdi tan nou antan ke kretyen oubyen moun k ap etidye pou n al dirèkteman dan le detay. Men si n al dan le detay, n ap reyalize ke twa timoun sa yo, yo kreye twa diferan kalite de moun. Les Jepèth, se yo menm ki se paran moun ke yo rele Mongolyen yo, oubyen se menm moun ke yo rele Chinwa, Japonè, tout moun ki gen yon je chire yo. Ham, se li menm ki se papa Kanan, ok, ki se li menm ki bay ras blan an, e ke an menm tan li se papa ras nwa lan, kote ke w ap jwenn Etyopyen avèk Ejipsyen, w ap jwenn Siryen ladan yo tou. E twazyèm lan, se la ras ki sòti de Chem. Ras sa a, li trè enpòtan pou n konn ras sa a. Paske yo pran idantite ras sa a e yo mete l anndan ras Ham. Ok. Kòmanse vin dous kounye a. Ok, kounye a li se la fin de non Corona men Budweiser, pati nimewo 1, epi trè byento pati nimewo 2 ap pi dous ankò. M espere ke nou la e ke n ap peye atansyon a yon revelasyon de ki sa peyi Dayiti ye. Mèsi. Jay Smooth. Man, it's your boy Brad Heru, man. Get it. Skirt. Pòtoprens, Kafou, Dèlma, Okap, Petyonvil, Gonayiv, Senmak, Okay, Pòdepè, Jakmèl, Lenbe, Jeremi, Leyogàn, Gwo Mòn, Dedin, Desalin. We ready for war. Soldiers, I said we ready for war. For war. The city right back on our shoulder. Even when the world got colder, colder. We pushing right through. We coming right through. We pushing them boulders. Even through the storm, we in the red and blue uniform. We the militia, worried about that for our brothers and sisters. When I say shoot, they say okay. Worried about that, we bringing pain. This is the Haitian anthem. Coming right here and we stand them. Rising up, bring it down. This is my town, give me my crown. Pòtoprens, Kafou, Dèlma, Okap, Petyonvil, Gonayiv, Senmak, Okay, Pòdepè, Jakmèl, Lenbe, Jeremi, Leyogàn, Gwo Mòn, Dedin, Desalin. Pòtoprens, Kafou, Dèlma, Okap, Petyonvil, Gonayiv, Senmak, Okay, Pòdepè, Jakmèl, Lenbe, Jeremi, Leyogàn, Gwo Mòn, Dedin, Desalin. Awaken Shem, I'm a warrior. This my land, you a foreigner. I'm big Haitian, I'm big strong. Pray to God for precision, manifesting his vision, eradicating all division. Make them carcass crackers listen. Let's get it together, rebuilding forever. Fuck all them puppets, we cut off the strings. Wrap up the arms and let them boys sing. Pop, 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 pop. Gouvènman, ka, pa gen tan pou kaka. Ann fikse la ka. To all of my people, let's buy up our land. Divided we conquer, together we stand. The Bible, our story, let's follow our prophets. You cannot buy me, I don't care for profit. Man, we them Haitian, let's buy out the block. Export our nation, move tumble, get blocked. They cannot stop us, they know we got heart. We had stop fighting, it's time that we start. Invest in awaken, let's build up a bank. Let's reclaim our name, our freedom regained. Knowing our rights is knowing our law. Knowledge itself, we fixing our flaws. Pòtoprens, Kafou, Dèlma, Okap, Petyonvil, Gonayiv, Senmak, Okay, Pòdepè, Jakmèl, Lenbe, Jeremi, Leyogàn, Gwo Mòn, Dedin, Desalin. Pòtoprens, Kafou, Dèlma, Okap, Petyonvil, Gonayiv, Senmak, Okay, Pòdepè, Jakmèl, Lenbe, Jeremi, Leyogàn, Gwo Mòn, Dedin, Desalin. Whoa! Boston to Houston, Paris to Vegas, Toronto to the Congo, Miami to Cali, to the Zoes in the Chi, for the bros in the Y, from Quebec to Connecticut. Okay, call my Haitians across the globe. Stand up, stand up. Warriors and royalty, that's in our makeup. Oh, wake up, we take it up. Awaken, we waking up. Right here, we take it up. Okay, okay, okay.